Bonjou, bonswa, se Flo de Beauty and Brains Girls. Jodi a, mwen pral montre nou kijan mwen ekonomize. Bonjou, bonswa, se Flo de Beauty and Brains Girls. Avan nou pwolonje silvouplè, bay videyo sa yon pous anlè, abòne, kite yon kòmantè, sone klòch la, ankouraje yon zanmi yon kòkòt pou abòne, epi finalman pataje tout videyo nou yo alawonnbadè sou tout rezo sosyo yo. Mèsi. Abòne, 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 abòne. E vwala, jodi a mwen vle ba nou wè yon avangou kijan mwen premyèman ekonomize e kijan mwen kreye yon sòt de jounal atistik pou m ka ekri sa m bezwen ki gen rapò avèk bijè mwen. Ok? Le pli souvan, m se yon moun ki renmen kreye anpil, mwen renmen ekri, mwen renmen li, mwen renmen pran yon espas negatif, dekore l, epi kreye yon sòt de jounal atistik, anbeli espas negatif lan. So, tankou m te di, sa se yon avangou m ap ba nou kijan mwen ekonomize. Si nou ta renmen wè plis de videyo sa yo, pou m ba nou tout detay yo, konbyen mwen save, konbyen mwen, le pli souvan mwen fè, mwen ekonomize oubyen mwen kreye bijè mwen, le 15 a le 30 nan chak mwa. Sistèm bijetè sa a, se yon sistèm kote mwen itilize yon anvlòp, anvlòp, well, plizyè anvlòp ki atache avèk yon bous mwen genyen. Epi mwen kreye tou anvlòp sou website mwen an, si nou pat vle, si nou ta vle, kote ke nou ka kreye, nou ka prente website yo, nou ka prente anvlòp yo epi kreye sistèm bijetè pa nou. Ok? So, san nou pa retade, an nou kòmanse nan videyo a. Rete branche. So, di m si nou enterese wè bijè mwen, kijan mwen kreye bijè mwen. Paske m ta renmen montre nou kijan mwen ekonomize, ok, pou yon chak jou, pa chak jou, chak lè m touche. Premye bagay m toujou fè, m toujou ekri konbyen kòb mwen bezwen save, ekonomize pou semèn lan. M gen ji blende m la, wi, m prèske fini. Pa pou semèn nan, pou bi-weekly, paske m touche, m fè bijè mwen pou chak 2 semèn. Ok, so kan m fin konnen konbyen kòb m bezwen, mwen ekri yo epi mwen kreye yon layout. Layout yo mwen renmen itilize like stamps, pou m ka anbeli espas negatif lan. Mwen gen ink, diferan Distress Oxide ink, epi mwen gen stamps pou m ka fè ti kè sa yo nou wè an, ti kè sa yo. Ok? Epi mwen gen washi, kote washi tape la? Mwen gen diferan koulè washi tape la. Ok? Ou ka wè yo la. M pa vle pa òganize yo byen. Oh my goodness. So, apre sa, mwen genyen anvlòp mwen. Mwen genyen bous mwen la. Nan bous la, mwen genyen anvlòp. Chak anvlòp yo genyen kòb mwen sipoze mete ladan yo pou m ka regle zafè mwen. Sa se anvlòp summer. Pou summer, oh my goodness, zong mwen sal, sorry timoun, zong mwen sal paske m t ap itilize ink. Pou summer bijè mwen, mwen konn save, m bezwen save an total 200 dola, but m save 100 dola chak mwen touche. An total 200 dola pou mwa. Epi pou anvlòp sa, se pou anvlòp pou m mete lajan pou machin mwen. Pa egzanp, si m bezwen mete lwil, chanje lwil nan machin nan, m al nan anvlòp sa. Si m bezwen mete gaz nan machin nan, m al nan anvlòp sa. Si machin nan bezwen on fren an bezwen ranje, m pa konnen, chanje, m al nan anvlòp sa. Si m bezwen lave machin nan tou, m al nan anvlòp sa. So, poukisa? Objektif lan se pou m kenbe, se pou m pa ale nan bank pou m retire lajan mwen gen nan savings account. Si w gen yon pwojè w ap fè, si w pa gen kòb la nan anvlòp sa, ou prale nan savings nan, w ap pral gaspiye kòb ou. Epi sa se anvlòp pou back to school. Lè lekòl pou m achte rad pou Lucie, oubyen katab, kaye, m al nan anvlòp sa. M sèlman mete 10 dola ladan li chak m touche. 20 dola an total pou mwa a. Le 15 mete 10, le 30 mete 10. Epi pou machin, m bezwen afè de 80 dola pou gaz. But gaz pa chè ankò, m pa konn sa k pase. Well, non, m konn sa k pase, but so, yeah. So, m mete 40 dola chak 15 a 30. M prèske fini, cheri. Epi sa se anvlòp toiletries mwen. Toiletries la, se tankou si m bezwen savon, deodoran, dentifrice. Dentifrice? I don't know. Pat dentifrice. Epi si m bezwen nouvo bwòs, kilòt, soutyen, la m ale. Pa soutyen, paske soutyen yo chè. La se tracker mwen pou m ka trake, paske si w pa trake, w ap krake. Èske m te dòmi byen, èske m te manje, èske m te bwè ji vè, èske m te bwè dlo. Si n al sou website mwen, nou ka wè yo. Èske m te dòmi, èske m te li avèk Lucie, èske l te fè matematik, phonics, èske m te pale kreyòl avèk li, èske l te floss, èske nou te pran vitamin nou, èske nou te egzèse, èske m te rele fanmi m, fò nou kreye tan pou fanmi nou tou, èske m te bwè te, èske m te bwè lèt, èske m te gaspiye lajan sou Amazon, ok, nou pa gaspiye lajan, sa se zòn danjere, ok, so, yeah, se konsa mwen fè bidjè mwen. Di m si nou bezwen wè l chak le 15, chak 30, se lè sa mwen fè li. Epi nan anvlòp sa yo, tankou m te di, se ladan mwen mete kòb pou ke m ap bezwen. Epi bous lan fèmen li, tout afè m la. Sa yo se credit card. M pa gen credit card, se debit card, lisans mwen, bagay konsa. Yo nan bò sa, epi nan bò sa se anvlòp mwen. Epi ti kaye sa, li piti ase. Fèmen li. M toujou mete fwi, vejetab anlè pou dekwa lè m al nan mache pou m ka sonje m achte. Epi mete l andedan, fèmen li. But sa k pi bon se lè w ap dekore. Ou chita w ap dekore. Li se yon bon pastan apre w fin egzèse, ou bezwen cool down. Ou ale kreye yon ti layout. Depi l bèl w ap itilize l. Ok? Di m si nou renmen sa, m ap fè plis toujou. Ovwa. Oh, nan m a montre w kijan mwen fè l de la tèt o pye. Ciao bella.